Pèp ayisyen, mwen salye nou. Èske nou wè yon malfektè? Bandi sa. Misye rele Garrentia Castel. Li menm avèk madanm ni, de moun sa yo fòme yon asosyasyon malfetè. Non yo se Big Travel, We Travel. Sou pretèks y ap fè moun pati pou Chili e pou kèk lòt zil. Yo amize yo pran kòb dè santèn de jèn. E vwala kounye an, aprè tout presyon yo fin ba nou avèk CIMO dèyè yo, yo fèmen biwo yo. Elas, gad on peyi. Gad on peyi. E sitwayen an te garanti nou, li di nou kareman, e ke li menm li te envesti kòb li nan kanpay prezidan Jovenel Moïse. Dosye a kounye an devan lajistis. Nou pa konnen a ki kriye, ki a Tanto, lè nou pote manda devan dcpj, tout dam klame dameyis, li ba nou yon manda. Lè nou rive dcpj, adje, gad figi malfektè a non, mesye. Lè nou rive dcpj, dcpj di nou manda se pou 48 è. Lè nou tounen ankò bò kote mèt Senplis, komisè Senplis, li di nou manda la pou 3 mwa. E kounye an dosye sa a, li devan kabinè denstriksyon, li nan men jij. Lè je sipri, men manda. Nou voye manda, li gon entèdiksyon depa. Sa se fo tikè, fo tikè ke sitwayen an, vòlè a, malfektè a, deside ba nou aprè tan de mizè ke l fin fè nou pase. Kounye an, sitwayen sa ap mache an Ayiti avèk CIMO dèyè l, machin vit tente, san plak. Men ki peyi n ap viv? Men ki peyi n ap viv? Malfektè kounye an pran peyi a nan men nou. Y ap mennen depi yo gen kòb pou fè sa yo vle, yo kase ponyèt moun jan yo vle. M ap mande w, Prezidan Jovenel Moïse, gade misye byen. Misye di l envesti nan kanpay ou. Èske w ap kite yon moun konsa ap sal imaj ou? Pase dcpj lòd pou arete vagabon an. E sa sanble, paske misye avèk CIMO dèyè l. E lè nou ale, lè nou te konn ale al fè revandikasyon nou nan biwo li, nou toujou wè yon ekip CIMO. Men prezidan, nou t ap pati, se pou nou te kapab al ede peyi nou. Nou pa t ap pati, donk, o detriman de peyi nou. Men yo wi, misye a madanm li, tout gen manda dèyè yo. Se yon ekip malfektè yo ye, li menm avèk ekip li plis madanm li. Men ni, men ni prezidan, avè w m ap adrese m. O pèp ayisyen, sosyete ayisyèn nan pa ka pran l ankò. Nou pa ka pran bagay sa ankò. Men madanm misye. Men madanm li. Des jeunes. Pa respekte tèt yo. Sosyete ayisyèn nan. Kote nou wè moun sa yo tanpri. Mete men sou yo. Mete men sou yo pou nou souple. Remèt a lapolis. E lapolis fè travay ou dcpj. Dcpj fè travay ou. Bon toutan w ap pran de nèg, w ap minote nèg, m toujou wè w ap pran ti malere w ap minote yo, men patant misye wi. Hein? DGI, kolabore non avèk lajistis. Donk, nou swete ke popilasyon ayisyèn nan wè vòlè a, wè malfra a, e ke nou swete otorite yo aji. Nou swete otorite yo jwe wòl yo nan dosye nou an. Nou pap bay vag, nou pap bay legen, n ap kontinye batay. E se pou nou jwenn jistis nou avèk vòlè sa, zenglendo sa. Men ni gade l byen, gad figi l. Prezidan Jovenel Moïse aji.